Yo, kolòn. Yo! Se Boul grenn mwen. Yo, kòman w ye? Kote w ap bay la menm? Ah, anwo a m t ap moute la, brother. M pa wè w menm non menn. Ah, monchè. Ou lage baz menn. M pa lage baz, monchè, pa gen tan menn, pa gen tan. Yo, nou chita, nou chita. Yo, gen anpil bagay pou pale. Yo. Kontan wè w menn, kontan wè w anpil. Ou lage baz nèt wi menn. Ou konnen, pa gen tan. Yo, ou konnen gen anpil wi papa. Sa menn, al vye, n ap fè efò menn. Ah, ok menn. Efò n ap fè menn, efò menn. Yeah. Yo, Leles! Kote w pral la? Kanè m te sot pran lekòl la. Kanè w sot pran, ou pa pase? Oh! Jan misye tris la, li genlè pa pase non, nèg. Oh! Mwayèn 3? Gwosè timoun tankou w ap fè mwayèn 3 lekòl? Misye pa pase non, men mwayèn 3. Ou pa wont? Se e misye k zanmi m. Mwen k tonton m ye, mande misye lè m te lekòl sa m te konn fè. Sa w te konn fè, Fedlen? Oh, kòman sa m te konn fè a? Ou te konn fè, men m te konn fè plis pase w. N ap pale. Kisa w te konn fè ou te konn fè plis la? Wè lè m te nan laj misye menn, lè m te nan klas li, sa m te konn fè ou pa t konn fè yo. Wè nan klas misye a. Ou pa t konn fè anyen non. Wè nan klas misye a lè m te ladan l, premye kontwòl la bwòdè. M fè mwayèn 8, m premye. Dezyèm kontwòl la, m fè mwayèn 8 ankò, m premye. Wè dènye kontwòl la, m fè mwayèn 1, m premye avè l. A mwayèn 1 ou premye? Wi. W ap ban m manti wi. Manti. Mwayèn 1 m premye wi. A mwayèn 1 ou premye? Mwayèn 1 m premye bro. E lòt timoun yo? Tout lòt elèv yo fè mwayèn 0. Mwayèn 0? Wi, tout nèt fè mwayèn 0. Ah, m ta premye sou. Ban m ba w. On premye kontwòl, m fè mwayèn 9 m premye. On dezyèm kontwòl, m fè mwayèn 9 m premye. Twazyèm kontwòl la, m fè mwayèn 0 m premye. Mwayèn 0 premye? Wi, mwayèn 0 m premye, frè. Ou ka fè sa? W ap ban m manti, monchè. E lòt elèv yo? Sèl mwen ki te nan klas la.